Monchè Jimmy, sa pastè a di a m pa renmen l non. Pastè a di anvan pou m bwè lasèn nan, fò m marye. E li di konsa depi m pa ka jwenn moun nan, li pral chache yon moun, nenpòt moun nan, li mèt kokobe l ap ban mwen pou m marye. E m bezwen lasèn. Manman, manman, fò m marye vre wi. Ou konnen se moun 90 ou ye. Ou ankò ti timoun 2000 yo, nan tout Olimis, a vag la lavi yo kwè, avè nan pwogram. Yo ap mache, yo ap goule. Konsa, manman, manman, epi yo pa fèmen epi yo. Yo ap mèt ou kate bagay la, m tande res. Yo ap mèt ou kate bagay la, manman. Sa yo ye? Sa yo ye? Res m tande. E sa yo met nan vizaj yo a? Sa yo, rala yo. Mekòk. Mekòk, mekòk. Ok. Sa yo met la? Res. Les. Les. Ok. Bèt chaje. E pou renmen timoun 2000 yo? Yo pa konn fè manje? Man, sa w ap di la menm manman. Yo pa konn fè manje non, yo nik met pafen. Epi yo ap mache, yo pa fè manje yo. E pa lòt moun non ki pou pran 100 goud la. Jimmy, m al nan bous la, la m al nan valiz la, men m pa wè 100 goud la. E li menm ki pou pran l. Avè m ap viv nan kay la. Li pral di m se pa li menm. Jimmy ou pran 100 goud la wi, ou tap tande m pale deyò a wi. Ou pran 100 goud la. Rat pran manman. Enben ou menm ki tounen rat la. A manman, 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 mwen k pran, ou konnen ou gen rezistans pase m granmoun. Kòman sa? M gen kisa? Rezistans. M pase kay vwazin nan la, m pa jwenn anyen. Vwazin nan gen ladjare. Sa vle di ou menm, ou pa ka ret grangou, mwen m ka ret grangou? Nan jaden an m soti wi Jimmy. Ou pa t wè lè m te nan jaden an? Wi. Pitit gason vre. 100 goud la te ka fè manman jije manman. Si se wè si se pitit fi la, li ta pral bouyi yon bagay kite pou mwen nan jaden an. Pitit gason, redi pou tenten. Kòman ou redi pou tenten? Demaske w devan m nan. Lè m gen yon ti tenten chat chanje dèy. Sa k fè w di m sa? Ou chanje ti tenten rat woz la. Pe la, la sèk. Ou konn papa m ap vini. Ankò la madichon lan sa m te fè l. Si m te bezwen papa w m t ap mande yon moun yon minit wi pou m te rele l wi sa m fè l m pa bezwen l non. Ou byen byen gongon ti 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 kè fanche pou li la. Mwen menm. Lajounen nou pa byen nannuit. E ti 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 ou pa janm pa di. E ti ti cheri m pale w e ti cheri m pale w. M gen lespri m gen nanm. Ou gen lespri. Lè epòk la lè m t ap viv a papa w m p ap viv avè l ankò la. Non ann pale yon lòt bagay Jimmy. M sonje, m sonje ti fò anpil, m ap voye dèyè l tande. Ey, manman! Sa w genyen? Pitit mwen ye tou wi. M p ap jwenn manman manje ankò. Enben, e li menm. M p ap jwenn fò avè je ankò. Ankò lè m ap chante ti chante lwa mwen dan kay la. Wal pa vle bay bon bon se la l ap sèvi. Enben nan lavi a ou gen tout moun wi, ou pa konn sa? Ou menm ou pou lari a, li menm li menm se. Levanjil. Enben ou pa konnen Bondye egziste? Ti chante djab mwen ap pi bon. Chante djab ou ap pi bon? Wi ou sanble a djab. M ale. Degaje w. Bon vwayaj. O Senyè kenbe m pi fò. Manman! Manman papa m sa k pi lèd? Papa pi lèd wi Jimmy wè lèd li a miltipliye li soustrakse li adisyone. Manman. Li divize. Manman. Nan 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 sa w te renmen ak papa m. Lajounen jan m ap pale avè w la bon m fè timoun a moun nan kòman aswè a. Manman. Pou nèg li lèd konsa, menm lajan l pa gen, li miltipriye, epi pou ta pran l. Jimmy, m pa twò nan enterè a non, epi m pa twò nan bote a tou. M plis kwè nan kapasite moun nan, jan l renmen m, jan l trete m. Epi pa poze m kesyon sa ankò. Ok. Manman, Si te timoun 2000 yo, timoun 2000 yo pa t ap fè erè sa. An m bay timoun 2000 yo regle pou mwen. Manman, ann kite koze sa. Ki fè antan m pral kay vwazin nan m pa jwenn on plo lajan atè a. Bon, se pa gran vre. Ah, m pa konn bagay sa non, m t ap kontan wi. Menm mwen, chak jou m ap al nan jaden la. Mwen menm, e mwen menm, m t ap dyaspora. Fanm m ye. Ou t ap fè madanm mwen chak jou, m t ap ba w 1000 dola. Ou t ap bay timoun 2000 yo, jan w renmen timoun 2000 yo sa. Manman, m t ap ba yo yon filang tou wi. Ou renmen yo? Ou menm, gade tèt ou. Y ap chòv ou wi, y ap chòv ou. Jimmy! That's it. Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Chita m ka di yon bagay. Jimmy, ou konnen yè swa m reve papa w? M wè papa w mennen m nan yon bèl kote, m ap manje. Bon diri, bon vyann. Bay salad nou poko manje wi. Manti, m te dòmi anndan kay la epi mwen m pa t ladan l. Ah, ou pa t wè sa. Men sa m ap fè Jimmy, m gen 10 dola la, nou pako manje, m ap voye al jwe yon boul, n ap tante chans lan, petèt nou ka gen plis, tande. Yè swa la m te kouche a manman m, o papa m te mennen m nan restoran. Bon, sa m pa p kwè. M pral al achte yon bonbon, m ap abiye ba l ti kal ladan l. Te bonbon la, m vin achte pou 10 dola. Sa w vin achte a? Ti bonbon. Ban m kòb la. Mèsi. Yon bèl ti bagay m achte. Kote w jwenn kòb sa a? Yon zanmi, yon ti zanmi ki fè m kado. Ban m bay pou nou. Bon, bon, bon. Kòman pou bouch mwen pa bon an? Ou pa bon ankò? Jimmy, Jimmy wi. Epa w ap dòmi. Nou gen wi, kot fich la? Kisa? Fich bòlèt la, ou pa wè boul la fè 3 kabès? M di se sa nou pa t manje a, se a kòb bòlèt la. Kòman kòb bòlèt la, Jimmy? N ap toujou ere nan kay kraze sa.